Pòtoprens nan, Youri Chevry, mande azil politik an Repiblik Dominikèn aprè ke yo te tante pou yo travèse fwontyè a, daprè enfòmasyon ki konfime pa yon jounal dominiken. Selon jounal lan, ki site des sources militaires, ansyen majistra Pòtoprens lan te entèsepte pa yon patwouy de lame dominikèn nan moman kote ke li t ap travèse fwontyè a avèk 3 lòt moun. Moun sa yo se yon ansyen responsab de la commune de Cerca la Source ki pote non Werson Pierre, ensi ke 2 polisye ki pote non Anthony Mackenzie avèk Wickenson Despines. Yo te kondwi yo abò de 2 elikoptè nan biwo santral de lame dominikèn nan Santo Domingo avèk plan pou yo kapab entèwoje yo avan ke yo retounen yo nan peyi Dayiti. Men sepandan, antretan, vin gen de nouvo devlopman nan sitiyasyon an, puiske nou aprann de sources bien informées ke gen yon demann d'asile politique qui a été formulée par les ressortissants haïtiens. Cette demande d'asile des Haïtiens a été soutenue par le Réseau national de défense des droits humains ki relate nan yon lèt ke li voye bay otorite dominikèn nan pou l fè konnen ke la vie de ces personnes serait en danger si yo ta retounen yo nan peyi Dayiti. Si yo ta dwe rapatriye nou nan peyi Dayiti, nou kapab pèdi lavi nou, se sa ke ta va deklare Youri Chevry bay Rezo Nasyonal Defans Dwa Moun nan peyi Dayiti ki voye on lèt bay otorite dominikèn yo pou l kapab soutni cette demande d'asile politique de la part de Youri Chevry, ansyen majistra Pòtoprens, Werson Pierre, Anthony Mackenzie avèk Wickenson Despines, selon enfòmasyon ke nou rive konfime. Zanmi telespektatè, nou envite w toujou branche RPTV, des flashs d'information au quotidien sou sa k ap fèt nan peyi Dayiti. Ici Jude Ronceau.